konprann volonte Bondye. Paske depi nan Levitik, Bondye di ap genyen, tande byen wi, ap gen twa tip de otorite an Izrayèl. Premyèman, ap gen lewa, dezyèmman, ap gen pwofèt, twazyèmman, ap gen sakrifikatè. Bon, m gade si legliz la la, m di Bondye te mete twa otorite an Izrayèl. Premyèman se, m pa tande w non. Dezyèmman se, twazyèmman se sakrifikatè. Wa gen fonksyon pa l, pwofèt la gen fonksyon pa l, sakrifikatè gen fonksyon pa l. Youn pa ka antre sou lòt. Youn pa ka deranje ministè lòt. Se jounen jodi a legliz fè sa yo vle wi. Ou wè moun nan la, se li k rache, li koupe. Ou konprann? Li pa bay pyès moun pase. Men an verite, le travail de Dieu, chak moun gon responsablite. Chak moun gon bagay ou ka fè. Ba moun kote w la men di gade chak moun gon bagay ou ka fè. Chache bagay ou ka fè a. Gade di sa pou mwen di chache bagay ou ka fè a. Chak moun. Chak moun gon bagay ou ka fè. Te gen le, te gen, e sa fè te gen twa tip donksyon, lonksyon wayal, lonksyon pwofetik, lonksyon sasèdotal. Onksyon wa a resevwa, se pa onksyon sa pwofèt la resevwa. E onksyon pwofèt la resevwa, se pa onksyon sa sakrifikatè a resevwa. Tou le twa diferan. Mwen sonje Sayil ta pral nan batay, epi pandan Sayil pral nan batay, te gon sakrifis ki te dwe fèt, epi lè l wè Samyèl pa janm vini, epi l di, bon, piske m wè Samyèl pa vini, enben m ap pran ofrann nan, m ap ofri l bay Bondye. Epi misye pran towo, li koupe towo pou l mete sou lotèl la. Epi pandan dife ap limen sou olokos li ofri a, se pandan Samyèl ap parèt. Samyèl di, O, Sayil, ki dwa w pou kite fonksyon, pou antre nan fonksyon pwofetik, pou antre nan fonksyon sasèdotal? Epi l di, menm jan w meprize Bondye, se menm jan tou Bondye meprize w. Men frè e sè, Azaria kanpe avèk 25 gason tèt chaje, yo antre nan tanp lan, yo di, Wa Ozyas, ou gen lajan pase nou se vre. Ou gen otorite pase nou se vre. Nèg yo di kote nou kanpe la, si w vle tchwe nou la ou ka tchwe nou. Men an verite, si n a mouri, n a mouri pou laverite. Yo di Ozyas, avèk otorite Bib la genyen, flanke w deyò. Yo di mete w deyò. Paske e pa la k plas ou. Plas ou se nan wayòm nan, plas ou se nan palè. Al dirije palè, men bò isi a, se pou sakrifikatè. Mezanmi, malgre sa, Bondye vle chape Ozyas wi. Lè sakrifikatè a vin pale avè l, tande wi, li eksplike l, li di Ozyas, men sa Bondye te di, se sakrifikatè ki ka ofri ansan bay Bondye, lewa, li enposib pou l fè l. Lè w tande sa Ozyas, menm si w gen lajan se vre, menm si w gen renome se vre, menm si w gen lajan pase nèg yo se vre, imilye w soti. Olye misye imilye l, li di nèg yo, A kiyès n ap pale konsa? Èske nou pa konnen se mwen menm ki wa de Jida? Epi otomatikman, misye fè kòlè sou Azaria avèk 25 sakrifikatè yo. Tèks la di, la colère de l'Éternel, li tonbe sou Ozyas. Epi Ozyas, depi nan lye sen an, li gon lèp ki frape l. Ki kote y al fouye Ozyas? Nan yon ti chanm meprizab. E se la Ozyas mouri. Pa moun kote w yon pwanye de men, di sa pou mwen avèk jantiyès. Li di, pa jwe ak travay Bondye, tande. Ban yon dezyèm men, di sa, di l pa jwe ak travay Bondye, tande. Ozyas soti nan prezans Bondye avèk yon lèp. Epi gade byen, Ozyas mouri avèk lèp la. Mentnan, lè m ale nan Ezayi 6, epi tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan Ezayi, li pral wè le Seigneur sous un trône très élevé. Prete m atansyon. Poukisa l di après la mort du roi Ozias? Paske Ezayi se yon nèg ki te abitye nan palè. Li te abitye avèk Ozyas. Tout kote Ozyas fè, li la. Se yon nèg, se yon pwofèt deta l ye. Tout kote yon wa ye, Ezayi tou la. Mentnan, tout tan Ozyas te an vi, Bondye pa t janm ka jwenn Ezayi dans la consécration. Paske Ozyas te anpeche Ezayi konsakre. Mentnan, tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan, Ezayi pral antre dans le temple. Pou Poukisa l antre dans le temple? Pou l ka gade, li pral di Bondye, wa peyi a mouri. Enben, kiyès ki pral ranplase l kounye a? Enben, piske Bondye konnen Ezayi antre nan tanp lan pou l gade kiyès ki pral nouvo wa, epi tèks la di, li wè Bondye sou yon twòn, prete m atansyon, sou yon twòn trè elve. Kisa Bondye vle di avèk Ezayi? Dye vle di Ezayi, wa Ozyas mouri, kounye a la, se pa Ozyas ki sou twòn nan, se mwen menm Letènèl dèzame ki pa janm pèdi pouvwa, ki pa janm pèdi batay. Èske w ka aklame Letènèl dèzame, le roi des rois? Aklame Letènèl, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.